pasyante pandan ke nou pral resevwa predikatè ki va ede nou avèk de konsèy nan predikasyon li. N ap mande evanjelis Prosper kapab avanse pou nou. Aprè mesaj lan, aprè mesaj la, n ap mande pèsòn pa soti, nou gon dènye mo a di legliz lan. Avèk nou, sèvitè Bondye. Se pitit gason nou renmen anpil. Pran lavi Senyè Jezi, mwen vle konsakre ba ou. Pran chak. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Amen. Bondye beni w. Amen. Nou di Bondye mèsi, asireman, zòt nou menm tou n ap adore. Zòt kou menm tou, ou gen Bib avèk liv chan nan men. Zòt kou menm tou nan plas sa w ye la maten. E si w t ap fè yon ti refleksyon de lavi w, oubyen si w t ap ale nan paj dèyè lavi w, ou t ap fè yon retounen, ou t ap wè se pa ou ki ta dwe la. E si w ta fè yon ti bak, fè yon ti aryè de vi w, ou t ap wè ou menm kote w t ap ye maten an. E maten an, ou byen fre nan Bondye, grasa w di a Dye nenpòt jan sa ye, kote w ye a ou bon. Amèn. E gen moun maten an la, y ap bwè san zannimo, se pa yo ki ta vle non. E yo gen plizyè rad, plizyè paman, yo gen konbyen jou yo pa benyen. E kote yo ye la, malerezman pou yo, yo pa wè kote yo ye a, se te nan labou. Y ap espirityèlman. E lè m sonje kote m te ye, mwen leve men m anlè, ki sa m fè? Mwen adore Bondye. Se mwen menm Prosper, ou menm m pa konn pou kò mwen, mwen menm Prosper, lè m sonje kote m te ye, epi mwen leve men m anlè, mwen di Bondye mèsi, fò m adore Bondye. Amèn. Amèn. E lavi levanjil pa fasil. Mwen menm ki la a se yon gras, se yon favè, m pa merite l. E nan fanmi m soti a, m pa ta dwe la. Bondye beni legliz la. Amèn. M ta dwe gentan mouri oubyen m t ap nan mawon. M pa ka mache sou moun gwo midi. Bondye beni w wi. Amèn. Sonje ki moun ou te ye avan non pitit. Pa jwe nan levanjil non. Kite m di w sa. Gen moun ki ka jwe men gen moun ki pa ka jwe. Bondye pran w twò lwen. Bondye pran w twò lwen. Amèn, amèn. Bondye pran w twò lwen. Gen moun ki sot twò lwen. Gen moun ki sot twò lwen. Pa twò jwe nan levanjil. M soti lwen, m soti nan fanmi ki pa kretyen. E dèfwa lè m ap reflechi de fanmi la, m konn kriye dlo sot mwen nan je. Men, se pa la fanmi, men pito se Jezi. Amèn. Amèn. Maten an, nou pral fè yon ti kout lekti pou ou nan 1 Pyè, chapitre premye, le vèsè 13. Bon, nou rive pito dan le vèsè 16. Vèsè 13 a vèsè 16, n ap li pou ou. C'est pourquoi tenez votre intelligence en éveil. Soyez sobres et mettez toute votre espérance dans la grâce que vous serez apportée lorsque Jésus-Christ apparaîtra. En verset 14, il dit, en effet, obéissant, ne vous conformez pas aux désirs que vous aviez autrefois, quand vous étiez dans l'ignorance. Au contraire, dans le verset 15, au contraire, puisque, soulignez ça dans la Bible là, puisque celui qui vous a appelés est saint, vous aussi soyez saints dans toute votre conduite. Dans le verset 16, pour finir, il dit, en effet, il est écrit, vous serez saints, car moi je suis saint. Parole du Seigneur. Se pou Bondye beni pòsyon lekriti sa a. Amèn. M pa bezwen fè yon long priyè. Tout est sanctifié par ta parole. Amèn. Amèn. Est, bon, ban m di l an kreyòl. Êtes-vous saint? Èske w sen maten an? Hein? Èske w sen? Sijè nou maten an, êtes-vous saint? Se sou mo sa n ap pale maten an. Êtes-vous saint? Èske ou sen? Se yon obligasyon pou sen, menm si se n'est pas fasil. C'est l'obligation. Nou gon pwen, premye pwen an, kòman ou kapab vini sen? Kòman ou kapab vini sen? Men franchman, m vle di vou laverite, il n'est pas facile. Depi sòti sou mwen, ale sur vous. Ce n'est pas facile pou viv sen. Amen. Labib di, se vre, men pou m kapab onèt avèk tèt mwen, m pa kapab sen. Amen. E pou m sen, fò Bondye ta retire m la. E lè m pran tout sèvitè ki te pase yo, m pran Abraram, m pran Moyiz, m pran Jozye, m pran Danyèl, m pran David, Elize, Eli, d'autres serviteurs, des grands serviteurs. La Bible sollicite des grands serviteurs de Dieu. Pa gen youn nan yo ki pa echwe. Amen. Lè m di sa, pa gen youn ki pa fè erè devan Bondye. Chak bon kote yo rive, yo febli. E m ap di w sa maten an, pou sove, c'est par la grâce, menm jan l di nan Efezyen. Bondye beni w. Se yon favè Bondye ap fè w, ou pa ka kretyen vre. Bondye beni legliz la. E pa bay tèt ou manti. Pou antre nan tèks biblik la maten an, men m vle legliz plis apwoche vè Bondye. Amen. Legliz la lwen Bondye akoz lagras twò fasil. Otrefwa sou le tan ansyen, pèp la te lwen Bondye paske lalwa te twò difisil. M vle w konprann sa m ap di a. Lalwa te tèlman difisil, lòm pa t ka aplike l. Men lagras la tèlman fasil, lòm pa bay valè. Bondye beni legliz la. M pa konn si w konprann sa m ap di a. Lagras vin twò fasil, nou pa bay valè. E m ap di sa, lagras pi terib ke lalwa. E pi frajil, e pi vyolan ke lalwa. Yon moun ki gen de timoun lakay li, ou mete yon adoken sou tab la, ou di moun ki manyen lan, rekonpans li, se de twa kout sentiwon, pa vre? Gen youn ki pran adoken an, ou di l yon ti pawòl, ou pa bat li. Gen youn tou ki pran l, ou fè l pase kont mizè ak baton. Nan de timoun sa yo, kiyès ki plis k ap devni yon bon moun? Sa k pran baton an. Sa w ap kraze a se li w pi renmen. Bondye beni legliz la. Amen. Ou wè sa w fèmen zye sou li a, se li w pi rayi. Laisse-moi vous dire quelque chose. Kote m vle ale? Lorsque Dieu, Bondye, te di sou les temps anciens, li te plis renmen lòm. Bondye beni legliz la. Malgre li voye Jezi vin mouri pou nou, li kite nou fè twòp bagay avèk volonte nou. Bondye beni legliz la. Sa vle di menm bagay, menm si Bondye wè nou fè kèlke bagay kounye a, li pa di nou anyen. Bondye beni legliz la. Li lage nou, nou fè sa nou vle. Se la danje a. Paske ou vin gen yon obligasyon pou sove tèt ou. Bondye beni legliz la. Amen. Ban m di w yon grenn bagay. Chak moun ki vini la vin sove, pa vre? Poukisa w vini? Ou vin sove. Pou w sove, menm jan li sot di nan tèks la. Di, tenez votre intelligence. Dieu crée l'homme dans le jardin, il fait l'homme sembler avec. C'est ça la parole dit. Se pa de vizaj, men se chak bagay Bondye genyen, ben, li fè lòm kado ti kras ladan. Men avèk entèlijans sa Bondye ban nou an, lòm twò depase. E kite m di w, m ap di w sa, vous êtes trop intelligent. Et Dieu yon miltitid entèlijans. Si w entèlijan, Bondye entèlijans. Amèn. Amèn. Si w se yon entèlijan, Bondye sa ye? Li se yon entèlijans. Maten an pou w kapab vini sen, pou w viv sen, oubyen pou w fè efò pou w met ti kal sen nan ou menm, ou gen anpil travay ke w pral fè. E analiz ke m fè nan legliz, se paske legliz twò neglije. E lè m di legliz neglije, men kote m ale? Legliz la twò vag. E depi soti sou mwen, w ap wè nou menm anndan legliz nou vin vag, nou pa pran anyen pou anyen. E sa ki pi lejè a, se li ki pi lou. Bondye beni legliz la. Amèn. Gen moun ki panse depi l fin plonje nan dlo, l fin batize, l tou sove. E m ap di w sa, si yon moun ap preche yon levanjil, li di sove, sove nèt, monchè moun sa pa renmen w paske li pa konn sa l ap di a. Bondye beni legliz la. Amèn. Pa gen sove, sove nèt. Si gen sove, sove nèt, w ap fè tout sa w kapab fè depi w fin batize. Bondye beni legliz la. Amèn. On moun pa sove nèt. Batèm, lòske w rankontre Jezi sou chemen w, ou aksepte mache ak Jezi. E Jezi li menm, li gen de prensip li ba ou. Bondye beni legliz la. Amèn. E se si ou obeyi prensip sa yo, w ap kapab sove. Bondye beni legliz la. Amèn. Batize, se yon ak ki pwouve ke ou aksepte mache ak Jezi. Ou angaje w avè l. Men batize pa sove. Amèn. Amèn. Si ou santi sa m di a ou manke konprann li, rejwenn mwen apre. Batèm pa sove moun. Batèm moutre ke moun sa se yon moun ki kalifye tèt li pou l mache ak Jezi. Bondye beni legliz la. Amèn. Se yon moun yo retire yo mete apa. Gen moun ki panse depi l fin plonje dans yon di batèm, paske m jwenn de lidè ki di m sove, sove nèt. Si m fin batize, m still kontinye ap penetre nan fònikasyon, mè byeneme, èske m ka sove? Kisa l di? Nan 2 Pyè 2, pa vre? Se pa sa? Se pa sa evanjil sa? 2 Pyè 2. 2 Pyè 2. Vèsè 18 a kontinye nan vèsè 20 ale. A 22 yo. Men, ann gade sa la di si nou kapab sen. E m pa vle di betiz non, kote yon bib kreyòl, paske, bon, oubyen franse a genlè pi modere. Franse a pi modere. 2 Pyè 2 vèsè. Ann pran vèsè 20. Vèsè 20. Amèn. Men sa l di. Moun ki rive konnen Jezi Kri tankou Senyè ak Sovè li, li fin chape anba tout vye bagay mal ki nan lemonn. Amèn. Si apre sa, An kontinye, ale. Li tounen mele ladan yo ankò, si l kite bagay sa yo pran pye sou li ankò, l ap pi mal pou li pase jan l te ye anvan. Ou wè fon ti kanpe la. Èske ou sen? Obligasyon pou viv sen. Dans 2 Pyè 2, dans le verset 20 a kontinye, si yon moun fin kite vye malpwòpte l te ye anvan. E maten an m t ap tande frè Jòb di legliz la pa gen vizitè maten an. Pa vre? Tout moun la se moun legliz la, pa vre? Tout moun la se moun ki resevwa batèm deja, pa vre? Konbyen moun la ki poko batize? Fè yon ti leve men anlè mwen. Yon moun ki poko batize. Ok, ok. Kounye a tout moun ki batize yo pwente dwèt nou anlè mwen. Ok, ayayay. Amèn. Ou mèt kanpe la. Yo fè nou konprann batèm lan, Labib montre nou batèm lan nan fòm lè yon moun plonje nan dlo, nan dlo a, Sa vle di ou mouri avèk peche ou yo. Amèn. E leve moun sa leve soti anba dlo a, kisa l fè? Li resisite avèk Jezi. Moun sa se yon moun ki pwòp. Amèn. Lòske ou fin resevwa batèm, ou soti nan dlo a, ou soti tou sen. Bondye beni legliz la. Ou pi blan pase yon koton menm si ou pa wè blanch lan sou ou. Bondye beni legliz la. Paske peche w yo la, lave. Men m ap di sa, de nos jours vin prèske pa gen batèm paske de nos jours gen moun k al benyen paske gen moun ki plonje ak tout peche yo ki leve avèk menm peche yo. Bondye beni legliz la. Ou konn sa k fè m ap di sa? Ou konn sa k fè m ap di sa? Aksyon yo. Se paske depi w gen de pye zoranj k ap grandi, toutotan w ap pran ti fèy w ap santi sa poko janm tèks la. Se lè zoranj lan donnen, w ap konnen ki sa l ye. Bondye beni legliz la. Le pli souvan nou konn ap kase ti fèy santi, sa se yon fèy zoranj dous, sa se yon fèy zoranj si. Men sa se pawòl pa w. Vrè pawòl la se lòske donn nan vin bay ou goute l ou wè l se yon zoranj dous oubyen l se yon zoranj si. Men byeneme legliz vin soti nan la sentete. Legliz se yon legliz, legliz Kris ban nou an se yon legliz ki dwe mache dan la sentete, viv dan la sentete e mouri dan la sentete. Bondye beni legliz sa. Maten an, m ap gade nan vizaj legliz ke m wè de nos jours yo, mwen pa wè sentete. Ou konn sa k fè m pa wè sentete? Pou gen sentete, fòk gen sa k rele pèseverans. Lòske m pale de pèseverans, il y a deux types de persévérance. Ou gen dwa pa vin legliz la regilye, ou pèsevere. Gen moun ki kretyen tou senpleman le dimanch. E lè m di w sa, li pèsevere ni sèlman le dimanch, e lakay li gon pèseverans li pa gen avèk Bondye. Bondye beni legliz sa. Dezyèm pèseverans lan, se lèske detanzantan ou gon kominikasyon pou ap antre ak Bondye. Bondye beni legliz sa. Ou pa bezwen vin legliz pou kenbe labib. Ou pa bezwen vin legliz pou adore. Bondye beni legliz sa. M ka fè semèn nan, m ka soti la dimanch, m vini la dimanch. M pèsevere. Ou konn sa k fè m pèsevere? Lè m lakay mwen, m kenbe Bib mwen, m fè lèkti de la pawòl. Bondye beni legliz sa. M rale li chanm mwen adore e mwen lapriyè paske pa gen kretyen san lapawòl. Men, gon seri de moun, se bagay mwen fè yon analiz nan Sendomeng. M te konn al mete kèk jou travay, paske m pa t konn travay pafwa, m te parese, akoz lè m vin isit, m panse se menm ti bagay yo Ayiti, m ap fè ti liks mwen, ou konprann? Bon nèg. M pa vle ti zong mwen sal. M ap jere, kòman m te ka di a, lè se jou manchèt, m di m pa pral mete manchèt paske m pa t konn fè l Ayiti, bagay sa yo. Men, lè m wè bagay yo kat vye mare twa, gon lè yo mennen m al keyi yon piman. Lè m rive nan piman sa a, gen anpil kretyen. Monchè, se la tou m pral konnen ki jan de moun m konnen m gen legliz kote m te ye a. Men yo bliye si yo mennen m nan piman, malgre m pa ka keyi tou. Men yo bliye si yo mennen m nan piman. Frè byeneme, he! Gon seri de bagay k ap repete. E non pa gen moun yo m pa rekonèt yo, sa pa di m anyen. Men gon seri de moun legliz la m konnen yo bliye si m la. Yo konnen m genlè nan kèk lòt bò, yo voye m jete. Men byeneme, gen bagay m ap tande. E m ap di, oh! Sè entèl, sè entèl, ki tout moun sa. Byeneme, se lè w nan yon ti keyi piman pou w konnen moun ki gen bon bouch. Bondye beni legliz la. David di, mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son nom. Gade, depi m ap sèvi Bondye, bouch mwen dwe pirifye. Bondye beni legliz la, wi. Pawòl k ap sot nan bouch mwen dwe yon pawòl modèl. Bondye beni legliz la. Paske Sentespri k anndan m nan p ap pèmèt fatra soti nan bouch mwen. Amèn. Men lè m rive nan keyi piman sa, se lè sa m pral wè tout moun k anndan legliz la. Yon seri de medam, se pa tout non. Yon seri de medam k anndan legliz la, se moun ki vin la tou, se pa kretyen yo. Bondye beni legliz la. Lè m vini an dimanch, m te fè 2 jou, m pa t tounen an demen. Paske mwen, m p ap ba w manti, sa m tande a se li m ap vin di. Paske m pa kenbe pawòl pou mwen. wi, lestomak mwen ti jan glise. Lè m rive sou chè a, gwoup yo a te gen pou chante. M di, hè, gwoup sa p ap chante non. Jodi a, m retire gwoup la sou pwogram, paske m t ale nan keyi piman, gen moun m tande fò gwoup la ta rejwenn avè yo. Bondye beni legliz sa. Paske m t ale nan keyi piman tou, sa m t ap tande yo pa moun ki pou ap vin chante sou chè. Bondye beni legliz sa. Paske sa w wè k ap soti nan bouch la, se nan kè a l soti. Bondye beni legliz sa. Ce que tu dis, ce que tu fais. Ce que tu fais, ce que tu dis. Bon, ce que tu penses, ce que tu dis. Ce que tu dis, ce que tu penses. Tout sa w wè moun nan ap di se nan panse l ye. Bondye beni legliz sa. E tout sa w wè nan panse moun nan se li k anndan moun nan. Ban m di w yon bagay. Pou w kapab sen, sen pa depann de mwen menm, men sen mwen an, sen mwen an depann de Sentespri ki anndan m nan. Bondye beni legliz sa. Legliz pa sen, se paske legliz pa gen Sentespri. E si n ap swiv sa, n ap wè absans Sentespri a nan mitan legliz. Depi w wè legliz pa ka adore an espri e an verite, pa gen Sentespri a. Bondye beni legliz sa. Amen. Gen youn oubyen de moun k ap fè efò legliz, men se pa tout. Lè w wè yon dirijan rale yon chan devan l ap goumen avè l, epi w wè moun nan anba, w ta di se yon gwo bèbè. Epi l fon rale telefòn li, gad kilè ye, li santi l pa ka ret ankò. Li gentan santi l grangou, li fatige, li gen dòmi tout jan. E lè m di w sa, w ap wè moun sa se yon moun ki pa gen Sente. Ou mèt reponn mwen, ou pa gen Sentespri, paske ou pa ka vin legliz la, ou vin adore an espri e an verite, epi ou pa gon chalè anndan w. Bondye beni legliz la. Amen. E se ou wè sa w ap fè a, se paske sa w ap fè a ou pa gon anvi pou li. Bondye beni legliz la. Ou fè l kòm ou vini, men ou pa gen anvi pou li. Men tout moun ki gen anvi pou yon bagay, w ap wè moun sa moutre w sa. Bondye beni legliz la. Paske moun nan ki gen anvi adore a, li pa santi adorasyon an ka fini. Bondye beni legliz la. Moun nan ki gen anvi tande lapawòl la, li pa santi mesaj sa ka fini, paske Sentespri k anndan l lan bezwen mesaj la. M ap swiv yon bagay. Pou kapab sen, ou pa ka retounen, ou pa ka fin tande lapawòl. Ou tande l, ou aksepte l, ou batize. Moun k ap di sove, sove nèt yo. Lè w fin plonje nan dlo di batèm, fòk ou jere batèm nan. Amen. Amen. Il y a ce qu'on appelle gestion de la baptême. Fò w jere batèm. Kòman ou pral fè jere batèm sa? Paske ou soti nan yon lòt nati, ou antre nan yon lòt nati. Soti de yon nati, antre nan yon nati. Ki nati li ye? Lòske Paul, qui était Saul auparavant, apot Paul di à Corinthe, je suis Paul. Les choses anciennes sont pas. Sont passées. Se pa Saul de Tarse ki la, men se Paul. Je suis Paul, men se pa Saul. Li di à Corinthe, les choses anciennes sont passées. Men de nos jours, gen moun ki fin batize, les choses anciennes yo, se yo k toujou la. Bondye beni legliz la. Moun sa pa chanje de konpòteman. E w ap jwenn gen moun anndan legliz k ap di w konsa, yo gon bòk pa bon. Bondye beni legliz la. E m ap di sa, bòk pa bon an, w ap al boule nan lanfè avè l. Paske pa gen moun bòk pa bon k ap ret anndan legliz. Amen. Legliz sa w ap viv la, si legliz la pa rete yon kondisyon omwen pou yo gade si yo kapab sen, le jour de l'enlèvement, lòske chantè a di ala moun ki pral kriye, gen moun k anndan legliz k ap kriye plis pase lè payen. Bondye beni legliz sa. Amen. Gen moun k anndan legliz k ap kriye plis pase lè payen. Laissez-moi vous dire, n ap sèvi yon Jezikri ki sen. Se sa l sot di. Ban m retounen kote m te ye. Ban m kite Bib la pale. Men sa l di nan le vèsè, nan 1 Pyè premye, nan le vèsè 14. Li di, non, non, vèsè 15 la. Premye pwen nan vèsè 15 la, li di. Li di, en effet, obéissant, ne vous conformez pas aux désirs que vous avez autrefois. Autrefois, lorsqu'on parle de autrefois, nan bon kreyòl, yè. Bondye beni legliz la. Yè. Yè fin pase, yon nouvo jou antre, yon bagay tou nèf nan lavi mwen. Ayè fin pase, yon nouvo jou antre, yon bagay tou nèf nan lavi mwen. Yon bagay nèf nan lavi mwen. Yon bagay nèf nan lavi mwen. Yon bagay tou nèf nan lavi mwen. Seyè. Yon bagay nèf nan lavi mwen. Yon bagay nèf nan lavi mwen. Yon bagay tou nèf nan lavi mwen. Seyè. Autrefois, Prospère te yon pwostitiye. Autrefois, Prospère te ka gen de, twa, kat menaj. Autrefois, Prospère te ka jwe bòlèt. Autrefois, Prospère te ka bwè alkòl. Autrefois, m te ka tout sa k pa bon menm. Men aujourd'hui, c'est le futur. C'est le présent, c'est le futur. Bondye beni legliz la. Tout sa k vini le présent, tout sa k ap vini le futur, se de bon bagay. Bondye beni legliz la. Autrefois, m te ka nan madanm moun. Autrefois. Autrefois, m te ka nan manyen bagay ki pa pou mwen. Bondye beni legliz la. Autrefois. Autrefois, ou ka viv dans la masturbation, jeune garçon. Men aujourd'hui, ou se yon lòt moun. Ou pa ka legliz gen bagay w ap fè. Lè w ap chante chante sa w di. Oh! Lè mwen sèl e lè m pami moun, m ap sanble Jezi. Gen ti bagay w ap fè an kachèt, se paske je pa wè. Bondye beni legliz la. E m ap di w sa, gwo je pa bezwen wè w, paske m pa bezwen wè sa w ap regle. Se pa mwen ki gen pou jije, se pa mwen ki gen pou kondane, men se Jezi k ap kondane. Bondye beni legliz la. Pa gen sekrè pou je. Mikwo sa m kenbe la. Ou ka wè Prospère, ah, se yon bon sèvitè, pa janm di m bon. Bondye beni legliz la. Amen. Ou pa konnen de mwen. Bondye beni legliz la. Amen. Mwen menm, mwen konnen de mwen. Amen. Men m ap di sa, mes bien-aimés, nou bay Satan twòp vigil sou nou. Bondye beni legliz la. Amen. Si w konn abitye lè w al nan mango andeyò, si w konn wè gen kèk bèl mango ou konn wè, men mango a gon fas ki kache. Epi lè w wè bò, gon bò wè, wè bò a bèl, epi fas ki kache a, ou poko konn kisa l ye. Bondye beni legliz la. Amen. Epi w fè efò, tire wòch, ou tire wòch, ou tire wòch, ou tire wòch de mango sa. E ou menm arive moute pyè w ay dè sèl grenn mango sa. Epi lè w rive sou li, ou jwenn bèt manje andedan mango a. Bondye beni legliz sa. Pou otan deyò a byen, anndan bèt man. Bondye beni legliz sa. Kisa m vle di pa la? Gen moun ou ka wè ki byen fwe, ki byen abiye, ki vin legliz, Satan manje anndan yo. Bondye beni legliz sa. Satan manje anndan w deja. Bondye beni legliz sa. Moun sa ou mèt wè deyò l bèl, anndan l pa gen anyen, anndan l vid. Kòman Satan fè manje anndan w? Gen moun ki gen sa k rele peche kache. Bondye beni legliz la. Amen. Se la legliz peri. W ap wè gen moun ki pran lasentsèn avèk tout peche pou l pwouve lòt la li pa nan peche. Bondye beni legliz la. Amen. Arete de fè sanblan legliz la. Pwouve ou menm menm sa w ye a. Pou w kapab sen, mè byeneme, fòk ou kretyen. E lè m di fòk ou kretyen, fòk ou rete nan lapa. Sou katye kote w rete a. ap viv la aktyèlman, gen moun ki gen katye, yo se kretyen, si yo voye yo evanjelize ladan, yo pap ka ale. Ou konn sa k fè sa? L avèk payen an gen menm konpòteman. E payen an menm ki di, si se pou entèl mwen la, m pap janm legliz. Bondye beni legliz la, wi. Amèn. Si se pou jan m wè entèl ap fè levanjil sa, mwen menm m pap fwote legliz. Ban m di w non. Lè w wè fè bagay sa, se menm jan lè Jezikri ta bay vini. Malè a moun nan, lè Jezikri ta, lè yo ta pral tiye Jezikri, te di, malè a moun nan ka va trayi Pitit lòm lan. Ou dakò avè m, wi? Malè a moun ka va kisa? Ka va trayi Pitit lòm lan. M ap di w sa, malè a ou menm ki fè y ap lapide levanjil. E benediksyon a ou menm tou, ki fè lè yon payen gade w, li di, m ta renmen yon kretyen tankou frè entèl. Bondye beni legliz sa. M ta renmen yon kretyen tankou sè entèl. Bondye beni legliz sa. Gen moun payen temwanye de yo. Payen di, se sèl, lè w rive nan yon katye, se sèl entèl m konnen ki kretyen nan katye a. Bondye beni legliz sa. Ou konn tande sa lè y ap joure. A mwen entèl, wi se levanjil, men entèl se yon lòt bagay. Ou konn sa k fè pase? Otrefwa la, ou poko chanje otrefwa la. Otrefwa, gen de pawòl k ap sot nan bouch ou, se paske ou potko kretyen. Se sa k fè mwen menm, lè m ap sonje otrefwa m, m fèt legliz, m di w sa, m fèt nan lakou legliz la. Paske tè k fè legliz la, se tè grann li ye. Men, m toujou di sa, pwason an fèt nan lanmè a, sa pa vle di te sa. Lè w ap bouyi pwason an, sa w fè, w mete sèl. Sa vle di ou ka fèt legliz ou pa kretyen. Manman w ak papa w ou ka jwenn yo lè w ap mennen w legliz tou piti men ou poko kretyen. Bondye beni legliz sa. Ou poko kretyen. Akoz de yo menm ou pa ka dezobeyi yo w ay legliz. Men lòm te ye avan se pa sa. Men m te gen pwojè Bondye sou lavi m. Men pandan m gen pwojè Bondye sou lavi m nan, pou m jwi pwojè sa fò m rete dan la sente, dan la sentete. Bezwen moun maten an k ap repanti epi ki wè l chanje li nan. Oparavan, lè w frè an t vin legliz, lè w premye batize ou te gen zèl, ou te gen onksyon, ou te konn lapriyè dri. Bondye beni legliz sa. Ou konn sa k fè sa? Sentespri a vini de nèf anndan w paske li di depi w sot nan dlo a, ou resevwa Sentespri a, ou se yon moun ki sen. Bondye beni legliz sa. Li difisil pou yon moun ki fè an fin batize pou moun sa pa gen zèl. E lè lap priye legliz la, li tranble legliz la. Bondye beni legliz la. Paske moun sa son moun de nèf. Men kisa, de jou an jou, wap wè gras la ap diminye paske moun sa dekonekte. Bondye beni legliz la. Paske satan pap dòmi. Wap wè menm ou pa ka lapriyè ankò. Bondye beni legliz la. Ou dòmi san lapriyè, ou leve san lapriyè, ou pase jounen an san lapriyè. Gade non, ou viv san lapriyè. E wap wè menm revelasyon ou pa ka fè ankò. E map di w sa, ou menm ki ta vle rekonekte priz la la, rale plòg ou vin ploge. Paske gon benisyon Letènèl ou te gen anndan ou pèdi l. Gon alelouya ou te gen anndan ou pèdi l. Bondye beni legliz la. E map di w jan w ye la, ou fly nan levanjil. Si w pa tonbe, se paske Bondye kenbe w toujou. Men Satan ka jete w jan w ye a. Bondye beni legliz la. Ou pa gen rasin. Ayè ou te gen plis rasin. Ayè ou te plis asire. Paske ayè ou te fè plis pridans. Bezwen lajenès. M ap gade mwen legliz. Lajenès ap dòmi. Adilt yo ap dòmi. Ou parèt nan legliz, si gon demon se lopital pou yo voye demon an, legliz la pa ka wè son demon. Bondye beni legliz la. Legliz la pa gen je espirityèlman, demon adore nan mitan nou. Demon fè dega. M gon asanble m konn al preche isi, on gran asanble. Asanble a son gran asanble lè m di gen anpil moun. E defwa y ap adore moun ranpli. E gon dyab k ap fon dega, m aprann gon dyab k ap fon dega nan legliz la, son Sentespri m tande. Sentespri sa se moute sou chè bay moun kalòt. Eskize m an enpresyon Sentespri a di m te fout nou pa moute chè a. Bondye beni nèg sa wi. Si yon moun gen Sentespri, Bondye beni nèg sa. Koute sa m ap di w la, yon gran asanble. M tande gon dam ki gon Sentespri moute sou chè e pran djak la. Li rale mikwo a, li bay djak la kout mikwo a. Sentespri a di m te m di w pa moute chè a. Gade non, gade mwen m di sa se te moute djak sa Sentespri sa ta bay lopital jwa. Bondye beni nèg sa. Bondye beni legliz la. Fò pou gen okenn tip. Ou konn sa fè? Vin gon pwoblèm disèneman de lespri. E se pa tout legliz tou ou rive jwenn moun ap ranpli kikikiki, k ap ranpli Sentespri. Gen demon ki ranpli kikiki tou. Bondye beni nèg sa. Gen demon ki fè moun ranpli kikikiki tou. Fò w ka disène moun sa yo. Bondye beni legliz sa. E gen moun k ap ranpli. Sè a gon demon sou li, yo pa ka wè se yon demon. E se li k pou bay ki mesaj ki pou preche legliz la. E si mesaj la preche, si donk tande Sentespri a antre sou dam sa, o mesaj sa legliz la poko bezwen l. Bondye beni legliz sa. Men ki dezòd sa? Bondye beni legliz sa. Enhen, on gran asanble. E lè mwen rele youn nan lidè yo, m di m aprann men sa k ap pase legliz la. Misye di monchè m pa la ankò non, m soti. Konn sa k ap pase la, ou wè ki pwoblèm legliz la gen la? Satan vle pran tèt legliz la. Se menm jan li di nan Apokalips chapitre 3, kontinye, pa vre? Lè di legliz la, mwen nou kite Jezabèl fè sa l vle nan mitan nou. Hein? 17 a 18 a, kontinye. Laodise mete yo nan posesyon yo se A jiska Z. Gade non, mwen nou kite fanm ki pran pòz, e fanm Jezabèl la pran pòz pwofèt li nan mitan nou. Tout moun gen dwa pou yo ranpli, paske depi Sentespri anndan w, Bondye beni legliz la, fò w santi prezans Sentespri anndan w. Men se pa tout moun ki ranpli di Sentespri. E m ap di sa, li trè difisil, pito moun nan ou wè li nan yon lari, li wè, pito moun nan nan yon bitasyon, li gen vye mouchwa sou li. E otan ke se nan mitan w ye la, Satan itilize l sou fòm kretyen. Moun sa pi mal pase yon bonm. E moun sa lè adorasyon fè premye moun ki ranpli. Fò disène lespri sa. Fò disène lespri sa. Fò disène lespri sa. E moun feblès lespri sa, mwen sèvant nan Ayiti tou. Sèvant nan son sèvant, sèvant ki liks. Li pa gen anyen anndan l. Mwen lè sèvant lan wè yon bout chase nwa anba mas eskalye, epi telefòn an sote ti malen ret ankò. Sèvitè men pale w pwoblèm lakay la. Mwen se yon sèvant Bondye ye. Bondye beni legliz la. Amen. Ou konnen se kòman ti kay la pèmanan pran ti cheve, fè ti cheve swa, e yo gen gwo, yo gen Miami, mete gwo rad. Frè ou wè yo kòman yo gen bagay. Lè yo vin legliz la, ou konn se de gwo chèz yo kage sou yo, yo plen yo, yo fè yon gran gwo madam. Bondye beni legliz la. Tankou madanm Bondye. Non sa, si w pa gen, si w pa ka chita nan sa, ti malere ou ye, si w vin la w ap wè w pa sanble. Pa yo k ap di w leve non. Menm ou w ap wè bò sa w pa ka chita la. Bondye beni legliz la. Menm ou wè bò sa pa sanble w. Bondye beni legliz la. Paske ou wè moun sa yo, si w chita nan mitan yo, ou pa enferyè de yo. Li sèvant lan, li rive lakay la. Li sèvitè, monchè sè la, e m pa konn sa k ladan l, bagay sa yo, men li te pran ti bwen gade, e li wè gen anpil bagay. M di, o sèvitè, sa w ye, se yon kretyen w ye? M di, se yon kretyen w ye? Li di, w ap pran l, w ap jete l. Mezanmi, mwen menm? Bon, li menm mache eskalye a, li pè desann, li gentan pè. Lè m pran chasè nwa, m demare. Lè m pran chasè nwa, m demare. Ki bay? Yon ti mayi griye, ti bout chandèl, bagay sa yo, sa yo ye. Bondye beni legliz la. Sa yo ye. Yo pa t anyen non. M pran ti bout chandèl yo, ti mayi griye. Mwen se ti lè m te gen anvi mayi griye, m t ap pran ti mayi. Si m te anvi manje yon ti mayi griye, m t ap pran ti mayi. Bon, men m pa t anvi manje mayi griye. Pou, depi w gen Sentespri anndan w, anyen pa anyen. Ban m di w, tout sa k nan Satan se anyen pa anyen. Pou m fini mesaj mwen an, mwen m pa yon moun ki sen. M ap fè efò pou m viv dans la sainteté, dans la sainteté. Avèk efò m ap fè a, m fè Bondye m nan anpil konfyans. E m fè Bondye m nan anpil, e m fè an, m pase, m met Bondye m nan anfas anpil gwo dyab. E m reyisi deja. Bon, levanjil la se yon etap. Gen afwontman fò w fè yo pou lafwa w ka ogmante. Bondye beni legliz la. Gen moun ki poko janm konn kanpe devan anfas anyen. Li poko konn ki mezi lafwa l genyen. Ou konprann sa m ap di w la? Se tankou se yon jwè foutbòl k ap antrene epi w poko janm jwe nan yon ekip. Ou pa pèsekite, kòman ou fè ou konnen w kretyen? Amen, se pwoblèm sa Sendomeng genyen, pa gen pèsekisyon Sendomeng. M te nan yon travay pou m fini, nan travay m ye a. Lè blan pran m legliz la, blan pa li pran machin nan. Li vin ak machin nan, li pran, li vin mete m nan fenk lan. Mwen, m toujou di moun sa, m te di blan a kondisyon ou mete m la, m ap travay, w ap peye m, men m pa bezwen anyen w. E lakwa vye fig ak mi, si yo pa ban m, m pa vle. Defwa lè yo parèt, yo di poukisa m pa manje fig mi yo, m di ou pa t mennen m vin manje fig mi la. Bondye beni legliz la. Amèn. Ou te mennen m la, ou te mennen m vin travay. Paske yo ka di sa Ayisyen w ye, ou chita ou manje tout bagay nan. Bondye beni legliz la. Vye zaboka mi, manje manje yo. Men, m gon lòt Ayisyen avè m, m di misye jan w ap viv la konsa pou viv. Yo vin mennen yon lòt twazyèm Ayisyen. Men misye pa ret anndan. Men twazyèm Ayisyen sa a, monchè, misye te fè pale de li deja. Misye pa wè lòt moun pou fè kanpe, se mwen. Bondye beni w. Bondye beni w. Amèn. Li pa wè lòt moun ki fè kanpe, se mwen. Li rele patwon, epi patwon vin kanpe. Mwen premye fwa. Patwon rele kamarad li mande kisa m fè. Misye di, m pa fè anyen. M poko konn konplo a toujou non. Yo voye kanpe m yon dezyèm fwa, m pa kanpe. Yon dezyèm fwa, patwon an rele m, li di m konsa, m pa fè anyen, li pa gen anyen avè m. Men, si yon moun mete w di yon bagay konsa, fò w reflechi, pa vre? Li di, ou pa gen anyen avè m. Ou pa fè m anyen, m san pwoblèm avè w. M di, oke, poukisa? Li di, men sa w di, men sa w di, men sa w di, men sa w di. M di, e ou, kisa w fè? Li di, m dja mwen tèt travay. M kòmanse sou men. Men! Bagay yo pa ka fèt konsa. Misye rele lòt patnè k ansanm avè m nan, li di konsa, Èske ou wè sèvitè a konn, ou wè frè Boswen konn ranpli? Sa se lòt frè a k ap di m sa. Bondye beni legliz sa a. Sa se yon bagay pou nou ri, men mwen lè m tande m di m. Lè frè a vin di m, entèl mande m si w konn ranpli. M di, o. Li di, poukisa li poze w kesyon sa a? Wi, li di m konsa, wi, si yo fè yon maji pou ou, genlè w ap wè. M di, mwen m pa t konn si te gen tout bagay sa a. M di, e konsa li di w? Li di wi. M di, enben, li wè sa li gen pou mwen. Min bagay la rete la. Konsa, konsa, m wè misye karaktè ap chanje. Men, bon, mwen menm tou, sa se yon ti kas ipokrizi tou, mwen paske m pa konn anyen tou, Bondye beni legliz la, wi, fò m sensè avè w. Paske depi m wè fò m entèl, fò m ba akoulad, paske m pa kwè m bagay avè l tou, Bondye beni legliz la. Li va deklare m lagè. Bondye beni legliz la, wi. Amèn. Epi m dòmi. M dòmi. Mwen se misye ki vin ban mwen akolad, men akolad li ban m lan, mwen l ap bat pi pwòch cheve dèyè tèt mwen. Bondye beni legliz la. Amèn. Atansyon, gen bagay Bondye ap montre w, pa neglije yo. Bondye beni legliz la. Amèn. E se bat, bat pou rete nan la sentete pou Bondye vizyone w de bagay. Bondye beni legliz la. Amèn. E gen moun ki anndan legliz, menm si l pral mouri. Bondye ap montre w ke w pral mouri. Bondye beni legliz la. Swa w pran lanmò a, se ou ki konnen. Bondye beni legliz la. Mwen m toujou di moun sa, yon moun mèt di m sa ou vle, m kwè nan revelasyon, m kwè nan vizyon. E lè m fè yon revelasyon, m pa konprann li, m al sou jenou, m di Bondye, remontre m li, esplike m. E si lwa konn di si li te la, men Bondye m nan pa janm di si li te la. Bondye beni legliz la. Amèn. Lè m dòmi, m leve, m di lòt ti panya, men sa m fè, m di, fò fè pridan avèk entèl. M di, men sa m dòmi, men sa m dòmi. M di, m pa pran sa a lejè. M di, malerezman, m pa manje, m pa bwè, m pa ka mouri nan maji, paske m pa bay pitit moun gwòs, Bondye beni legliz la, m pa vòlè afè moun, pa gen moun ki ka touye m. Bondye beni legliz la. Amèn. Epi m di Bondye, wè travay la la, m pa vin nan lit. Lè w te voye m vin nan, ou pa t voye m nan lit. Si nan lit, w ap retire m mete w lòt kote, oubyen w ap retire m mete anfas mwen an. Bondye beni legliz la. Amèn. M fè priyè a konsa. M pa nan sou jenou fè anpil tan non. Tou kanpe, je kale, m kanpe nan gran, m di Bondye, se swa w retire m nan travay la oubyen w retire moun sa anfas mwen. Paske m pa vin lite. Misye desann Ayiti. Lè l monte, monchè, bèl akolad, li vin ban m akolad. Men pandan l ap ban m akolad la, epi pandan m ap pran akolad la, m vin sonje relasyon an. Bondye beni legliz la. Amèn. E sèl sa m konnen m di, Bondye beni, epi m resevwa l byen. M fin resevwa l byen, m fin di Bondye beni. M santi. santi m gon kouran k travèse m. Bondye beni legliz la. Amèn. M santi gon kouran k travèse m, men m konnen kouran an travèse m lan, epi m pa m pran nan men miche ankò, m di Bondye beni. E lè m di Bondye beni lan, li menm tou li resevwa yon bagay nan pa m lan. Bondye beni legliz la. Amèn. E gen fòs k ap kontrarye yon lòt fòs. E menm kote m fin bay miche lanmen, miche di, a sèvitè, premye fwa m jwenn yon lanmen konsa. M di, o, poukisa sèvitè? Wi, m santi m beni. Li di m beni, m di oke, pa gen pwoblèm, Bondye beni. Epi m la nan travay la, men m gon ti chante pou jounen an. Signe de la victoire, oui, soldat du Seigneur. Marche, chante gloire, oui, tu seras vainqueur. Le capitaine qui va devant toi, ton avance certaine avec lui. Oui, la victoire, tu l'auras. Chante ton gloire, tu verras ton adversaire fort vaillant, toucher par terre. E lè kote m ap chante chante sa nan lang lan, yo di se fou m fou paske m mèt ap chante m ap nan pli. Bondye beni legliz la. Gen de lè nan travay la m pa nan palan moun sa adore m ap adore. Bondye beni legliz la. W ap konnen m gen 10 000 moun devan m. De mwa jou m pa nan palan moun sa adore m ap adore. E yo konn di se yon lòk, yon lòk m ye. M di e pa lòk m lòk men depi m tande jou sa yo m pa nan jwèt ak moun sa adore m ap adore. M ap adore. E pandan m ap adore konsa, misye rapwoche bò kote. Li di, sèvitè, m santi m gon kè sote. M di, bon, kè w pa ka sote. Gen de bagay ki pou fè kè yon moun sote. Se swa w bay yon pit fi moun gwòs, ou pa pran swen l, oubyen w vòlè afè moun. M di depi w pa nan vòlè afè moun, ou pa nan bay pit fi moun gwòs, ou pa ka sote. M di wè mwen m pa janm sote paske m pa janm pè. Li di sa w di a se vre wi, men li di men depi lòt jou m santi m ap viv ak yon kè sote. Bondye mete lit la wi. M bay vòlò ale, bon m fin ba w ti kal temwanyaj sa non. Ayayay, lè misye fin di m sa, m di enben, sa m ka fè pou w la, m pa konn remèd ki bon pou kè sote, se met lespri w anpè paske nan Jezi gen lapè. Bondye beni legliz la. M di se sèl sa m ka ba w kòm ti kal remèd nan kè sote w la. Apre sa li di enben sèvitè, m wè w se yon sèvitè, m gen pou m fè w priye pou mwen. M di se ou k di, m ale. Bondye beni legliz la. Paske gen ti revelasyon Bondye gentan ban mwen, m konn kisa w ap regle. Bondye beni legliz la. Amèn. E gon jou maten, misye parèt byen bonè. Li parèt, li jwenn mwen nan li pa di m bonjou. M di sèvitè, bon pa rele m maten. Li di wi, m pa konn moun sot pa fache nan telefòn nan. M di men se pa avè m, Bondye beni legliz la. M di men se pa avè m. Men patwon an, anndan yon pakèt frizè ki plen vyann, meye meye. Bondye beni legliz la. Amèn. M pa nan manyen vyann a moun, m pa konn bouyi vyann. Mwen se yon ti gason manman m gen, m pa t konn al nan kwizin. M pa janm manyen afè anndan, gen anpil konfyans yo fè m anndan. Bondye beni legliz la. Amèn. Men, sou koukout yo koukout la. Misye rele patwon li plen koze. Avan li rele, li di m Pwospè, e yo pi pale Pwospè, li di m patwon. Se konsa li toujou rele. Li toujou rele m patwon, e li ap di m, kisa m gen ak Lewonè? Li di, kisa m ka fè? M di, m pa gen avè l. Li di, men sa, men sa, men sa, men sa, men sa. Ou wè kote Bondye pase? Bondye pase nan tèt la, l ap vin pou mwen. Bondye beni kisa? Amèn. Li di m, entèl di pou m kanpe w. Li di m p ap kanpe w non. E se ou m pral bay responsab tout anndan. Misye pa konn si m pral chèf a li non. Bondye beni legliz la. Amèn. Bondye beni legliz la. Amèn. M fenk kare chèf a li, mwen pa konn si. Bondye beni legliz la. Koute jan Bondye ap fè yon travay wi. Li di se ou k anndan, ou konn tout bagay anndan, tout bagay anndan pral sou responsablite w nèt. M pa renmen chèf non. Bondye beni legliz la. M pa renmen chèf. Men kòm yo bay ban mwen, m ap pran. Bondye beni legliz la. Amèn. Men, lè w konnen m chèf konsa, se sa nan lòm menm. Lè w konn ti chèf konsa, w ti jere. Ah, on chèf pou jwèt. Se yon kòmandan. E bonjou. Misye parèt, men nou fin retire yon kochon. Kochon pa nan kochon non wi. Kochon an pase, desann anba. Epi misye rele m, li di m ay pouse. M di monchè, m pa ba w manti la, m p ap leve non. Li di, w ap chache li depi talè a. Paske li poko konn, li gentan gen 2 semèn chèf sou tèt li, li poko konn. Bondye beni nou sa. Oh, misye te pou mwen, li ka fè sa. M di, eben, ok, ou mèt ale. Li fè kòlè, l ale, li gentan rele pou mwen, pote plent pou mwen, li rele. Yo voye tout vòs yo ban mwen, m jwenn tout. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Amen. Ah, gen bagay fò m di w la. Fò w kwè nan Bondye. Bondye beni legliz la. Amen. Fò w kwè nan Bondye, wi. Lòt patnè a fè yon move relasyon, li di m fè anpil priyè. M sèvitè, yon sèl bagay pou fè mwen. Menm pwazon m prèske pa pè paske Bondye di menm si m ta bwè. Kisa? Yon brevaj mòtèl. Bondye beni legliz la. Lafwa k ap mache la. M di, menm si m ta bwè yon brevaj mòtèl, sa pa ka detwi m. Epi menm kote a, misye fin pran bagay la, ale m pa di anyen tou, paske m pa sou kanpe l vre, paske se Ayisyen li ye. Bondye beni legliz la. Amen. M kite Bondye aji. Se pa paske yo vin mete w nan plas ou pou w ap sere boulon. M kite Bondye aji. Kounye a tou, patwon an vin mete m nan lòt sans. Li vin fè ap li fè m nan tripotaj. Paske jan l ap itilize m nan, l ap di m kòman tèl moun ye, èske tèl moun ap vin nan travay. M toujou di tout travayè yo ap byen travay. Bondye beni legliz la. Amen. Men, sa se mwen. Yon lòt panyòl nan jwèt la k ap plenyen. Panyòl la di misye pa sou, èske m wè misye sou travay? Li di m pa konnen. Se pa mwen ki te mete l nan travay la. Bondye beni legliz la. Amen. M di m pa konnen. Paske m pa vle antre nan dosye misye a. Dosye misye a m lage l nan men bon, nan men Bondye. Misye vini, se 11è, 10è l ap antre nan travay. 3 zè l ap prale. Bonjou, patwon an vini, fin ban m akolad, kòman w ye pastè, bagay sa yo. Gen kèk kle yo ban mwen, bagay sa yo. Alò sa, bon, m chèf nèt. Men patwon an di m l ale. Bon, apremidi, 5 è, li pran machin nan, l ale. Men gon bonmba, se mwen k wè l plen de bonmba chak swa. Lè m reveye nan dòmi, mwen plen de bonmba, m pase nan bò chanm kot patwon an konn dòmi an. Lè m tande nan telefòn anndan, m fè bò fenèt la, pya! M branche zòrèy m di, e! Genlè patwon an la. Lè m rive nan menm aswè a, m di lòt patnè m nan, m di, patwon an pa ale non. M sot pase bò fenèt la, m tande l. Nan granm maten nou leve, genlè wè gou an. Nan granm maten nou leve, nou pran travay, men li pa pot nèg la menm ki bay, l ap bay. L ap bay lòt chèf la kontwòl. Lòt chèf la menm ki konnen misye pa t la, 11 è se lè sa l ap vini. Lè li vini, li mande misye si patwon t ale non. Nou tout di wi paske nou pa t konnen li te la vre. E kou l fè 3 zè fò l ale. Kounye a la, lè li fin ale, patwon pase kote m, li mande m kote misye. M di li te la wi, m pa konnen non. Ou konnen, fòk gon jan pou jere bagay yo. Bondye beni legliz la. Fòk gon jan pou jere bagay yo. E pa paske pou pa kite bouch pa pote devan non. Bondye beni legliz la. Amen. Pa kite gen batay Bondye ap mennen pou ou, si ou foure bouch ou ladan l, w ap gate batay la. Bondye beni legliz la. Amen. Epi, m di, bon, ok, patwon. E, ahora, yo soy jefe de aquí. Ou konnen m pa pale espanyòl. M di, ou se chèf isit la? Li di m, wi, si. M di, ok, no hay problema. Depi m pale, li konprann. Se sèl patwon m renmen. Li di m konsa, depi w wè se mwen pale avè l, menm si m pa pale espanyòl, li konprann. Bondye beni legliz la. Men, mwen avè l nou pale an ekri. Ok, ok. Bondye beni legliz la. Amen. Sa vre, nou nan chat la, mwen avè l ka chat. M gen dwa pa ka di mo yo byen, men m ekri yo. Bondye beni legliz la. Amen. Lè w avè ap pale, la pale an ekri, li voye di m, pa di moun si la. M di, ebyen, ok. M fin ekri. Ou konnen m gen ti tradiksyon m tou. M desann ti vèb an espanyòl, Bondye beni legliz la. E m ap kòmanse amelyore m nan ekri a byen. Men, m voye yon pwen bay misye, malgre ènmi an, m voye yon pwen bay misye. M di, frè m, si m te ou, m te vin nan travay la pi bonè. Oh, m p ap travay avè w non. M di, ok. M di, ok. Lè li di si m te wè, m di, ok, m vire m ale, li fè m yon wont. Yon jou samdi, m leve. Lè m leve, m jwenn patwon an devan. Koute, m ap antre nan travay 7 è, m leve nan 6 è, lè m leve, m jwenn patwon an devan. Tout ta bay 10 è nan 11 è, a midi misye parèt. Lè midi misye parèt, li tou di misye konsa, pase jwenn li nan ti biwo a la. Bondye beni nou la, wi. Lè li di misye pase jwenn li nan ti biwo a la, bon, depi l te pase nan ti biwo anba. Ou ale, Bondye beni legliz la, kòman yo di, ofisye? Oh, ofisye, jan yo di la. Li di pase jwenn li nan ti biwo a. Se kounye a tou, malfektè a bay temwanye. Bondye beni legliz la. Li sot nan ofisin nan, li rele non mesye, e m te la, m pa la ankò. Li di, oh, li di sa k pase? Li di monchè, m eskize w. Bondye beni legliz la. Bon, li di monchè, m eskize w, Bondye ap sèvi avè w, kenbe. Bondye beni legliz la. Amen. Bondye beni legliz la. Amen. Ou wè sa m ap di w la, ou gen dwa pa viv li, men ou gen dwa pral viv li. E ou wè isit la, tout moun wè k ap met jou travay yon kote. Se swa travay la fè w pa kretyen ankò, Oubyen, oubyen, hein, oubyen ou kenbe fè se nan travay la pou Bondye plede pou ou. Bondye beni legliz la. Amen. Se la, m te di, si se travay sa pou fè m kite Bondye, m ap kite travay la. Bondye beni legliz la. E lè m di misye sa k gen, li di m konsa, wi, patwon di li mèt ale, li pa bay travay ankò, li pa sou travay. M di, m te di w sa pou w vin plis bonè. Ou te di m konsa, ou p ap travay avè m. M di, men kounye a, e kounye a sa w ap fè? Li di, monchè, m pa gen bagay pou m t ap di w non. M te gen menm plan m fè w mal. Misye kriye. Bondye beni legliz la. Ou vin jwenn mwen anndan, se ou k atake m, m pa janm atake w. Bondye beni legliz la. Misye di m te menm gen plan pou m fè w mal. Bondye beni legliz la. Misye al yon kote avè m. Men sa m ap di nou ankò. Se lakay la pou m ta ye. M pa t gen telefòn ni ap filme. Misye al yon kote avè m, li gaye yon ti pay, ti bout fisèl pou mare patwon. Bondye beni legliz la. Gen nèg k ap mare patwon pou patwon pa rantre nan tèt mwen. Bondye beni legliz la. Epi mwen, m gon sèl Jezi k kanpe pou mwen. Bondye beni legliz la. Amen. E lè li montre m, m di sa sa yo ye. Wi monchè, mwen te mete yo la, ou konn m ap ale, m ap retire yo. M di wè m ap di w sa. Se sèl Bondye m nan ki kapab. E si w vle pran l, m ap ba ou. E misye kriye, m di bon, petèt w ap jwenn yon lòt travay, men ou gen dwa pa jwenn Jezi, si w pa vle pran l, ou konnen. Di monchè, w a padone m paske men tout sa m te gen pou ou. Men gen anpil bagay m fè w pa konnen yo. E m gentan konnen yo. Bondye beni legliz la. Amen. Ou pa ka fè Prospè mal, menm si Bondye pa montre m tout, l ap montre m yon bagay kanmenm. Se pa sen m sen non, men ti kras fidelite m Bondye sèvi avè m. Ou bezwen ti kras fidelite. E m ap di w lakay ou, soyez sincère avèk tèt pa w. Tout kote ou rive, nan kèlkeswa enstitisyon w ap travay, pwouve w se ou kretyen. Epi nan tout entegralite pou pwouve w se kretyen. Depi w antre la avan, moun nan vini vle pran devan, bay devan. Bondye beni legliz la. Paske tout veyikil ou wè k ap kouri ki pase devan w, se aksidan pa w la li pran. Bondye beni legliz la. Lè w pase devan w, vouch, pa kouri dèyè. Lè w rive devan w, ou ka jwenn li an pàn. Bondye beni legliz la. E m ap di w sa, m santi kounye a, lè misye ale, m pa ni kontan, m pa ni fache. Poukisa? Bondye beni legliz la. Paske se yon pèsekitè li te ye, Bondye beni legliz la. E si m te poko chèf an, woy, bagay la te ka pi mal pou mwen. Bondye beni legliz la. E nan lè ou wè gon mirak Bondye fè la, se la mirak la fèt. Se isit la telefòn m lan te kraze. E si telefòn nan pa t kraze, misye t ap di se mwen k rele patwon, m bay patwon an koze sou li. Bondye beni legliz la. Ou wè jan Bondye gran, m vin la telefòn nan sot, e pa vre frè Wilter? Telefòn nan sot tonbe, paf, ekran kraze bout, m bay ranje, yo di poko gen pyès ekran vini pou mòd telefòn sa. Epi m twouve telefòn nan kote, m te gen vye bwat sa, m pa janm met WhatsApp sou li, paske se sou li m gen vye liv mwen, m pa vle met WhatsApp sou li. Epi m pa t janm gen yon lòt zanmi m nan gon telefòn, se sou li m pale ak fanmi mwen. Poukisa? M pa konn poukisa tou Bondye pa ban m ide pou m fè WhatsApp la, paske yo te ka di se mwen k ap bay patwon an tripotaj. Bondye beni legliz la. E m ap di w sa, pa bay pawòl sou moun. Bondye beni legliz la. Pa bay pawòl sou moun, pa bat pou frape moun atè pou pase. Bondye beni legliz la. Bondye ap trase wout pa w la jan w konprann li an. Bondye beni legliz la. M rete la avèk ou. M te vle ba w ti temwanyaj sa nan Sendomeng, paske Sendomeng m potko gen temwanyaj. Nèg yo te vle retire ti vi m pou. On ti jou travay. Bondye beni legliz la. E pridan avèk kolaboratè w ap travay yo. Paske isi, menm moun ou wè k anndan legliz la, fò w fè pridan avè yo paske Labib di malè a moun ki se konfye, malè a lòm ki se konfye. Anndan legliz pa gen kout maji, pa gen kout poud, men gen kèk satan k anndan legliz ki ka fè l. Bondye beni legliz la. Soyez saints, soyez saints, soyez saints, soyez saints. Omwen mwen nou renmen m pou je t'aime, m pran twòp lè. Bondye beni legliz la. Gwoup la ap kite ane a fini va rankontre. Li prale avèk gwoup Lavwa. Bondye beni legliz la. Amen. E nou remèsye.